Oh, papa w k ap bay tout pwoblèm sa yo? Wi. Kisa w vle m fè ansanm avèk li menm? Ebyen ou pa ka fè anyen non. N ap jis reziye nou jan nou wè l la, n ap pran l konsa. Cheri, ban m di w bagay. M ap di w ti grenn bagay cheri. Ban m yon aksè non m retire tèt papa w. Yon aksè sèlman ban m retire tèt papa w sèlman wi. Bon, depi maten m leve la, m kouche, bon. Bon, moman an vrèman difisil vre, bon. M ap gade pou mwen la. Pase jounen an blanch, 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 blanch. Fò m ta rele Rosa la. Depi maten l ap dòmi, li pa janm leve mesye. Rosa! Rosa! Kot Rosa fè la mesye? Rosa! Oh, Kisa papa m gen li rele m fò konsa? M tèlman okipe la. Bon m eseye ale pou m wè kisa l genyen. Se mwen wi papa. Bon depi maten m wè w lòt bò a ou vrèman tris pase m pa konprann ou menm non. M te poze m lòt bò a. Bon, bon fon ti chita non, fon ti chita pase m gon bagay ki trè enpòtan pou m di w la. Sèke sa w konnen k gen la, M pral fè anba raje a pou m wè si m jwenn de twa ti bout bwa pou m pot ba w pou w ka bouyi yon ti gwòdèt diri m gen anndan la pou n ka pase nan bouch nou, paske m pa gen anyen pou jounen an ankò la. Se vre papa, epi m pap gen tan non, paske yo ban m yon devwa m pral fè l nan gwoup de travay la, m pap rete non, pou m ka vin fè manje a pou ou. Ok, Bondye fè e sa w di m, m ta renmen pou kenbe lekòl la byen paske m renmen m depi tann dat manman m mouri l kite w depi a nevan. Nan menm, m ap pase mizè avè w nan lekòl la bagay sa yo, ou gen wè sèl sa m ka fè pou ou, aprè sa m pa gen anyen m ka fè pou ou ankò. Si w di m ou pral nan gwoup de travay m pa konnen kisa l ye a, m ta swete w pran l an sa an chay pou w ka ban m yon bon rezilta pou ane a. Ebyen oke papa. Ebyen, m ap bouyi ti godèt diri an, ou mèt ale, ale men pa tèlman mize, ou konnen pa pou w pa antre ta. Paske ou konn zòn nan vrèman pa bon, zòn nan danje. Non papa, m p ap rete non. Ok, dakò pitit. Ay! Mwen si m te ka rele l paske m pa tande l menm al wè. Vye granmoun nan k ap bay pwoblèm l ap fè tifi a pa ka rele m. M ap oblije rele l la. L ap sone, l ap sone. Alo cheri. Alo. Kòman w ye cheri? M pa tande w menm non. Enben cheri, pa gen pwoblèm non. M ap tann ou sou mach la paske mwen pa gen anpil minit. Mwen gad pou wè si w te ka rive jwenn mwen ou tande. Anben oke, pa gen pwoblèm. Mwen dakò cheri. M ap ret tann ou. Ah ebyen ok map vini. Fòm ta al wè kisa lap di wi. Oh my doudou sa ka fèt oh Anfòm anfòm Mesye M pa wè e pa m pa wè w menm. Ou pa wè m pa t ko vini? E papa m ki te ban m yon ti reta. Papa m ap ban m anpil pwoblèm. Ki pwoblèm papa w ap ba ou konsa? Ah, li pa vle nou rete nan relasyon nou an. Oh, papa w ka bay tout pwoblèm sa yo? Wi. Kisa w vle m fè ansanm avèk li menm? Ebyen ou pa ka fè anyen non. N ap jis reziye nou jan nou wè l la, n ap pran l konsa. Cheri, ban m di w bagay. M ap di w ti grenn bagay cheri. Ban m yon aksè non m retire tèt papa w. Yon aksè sèlman ban m retire tèt papa w sèlman wi.